MC, se fèt mwen wi, sa w ap ban m, sa w ap fè m kado? E pa kado sèlman m ap ba w, m ap ba w kapye. Sezi, sezi w tande sa m di Steven, m di m p ap ba l kado, m ap ba l kapye. Sa te bèl wi sa w wè, sa te bon nèt. Men kado w lan wi, komedi a, enèji m, ma présence. Vouzan, bòn fèt. Girl, because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. Se pa pwoblèm mwen tande, ou menm ki t ap kondwi machin nan, ou kraze machin nan, ou menm ki pou peye pou machin nan tande, se pa my responsibility. M rantre nan boutik la, w ap fè m fè move san nan boutik moun yo. Bye bye, ok? Bonjou madam. Wi, bonjou madam, sa w bezwen? Anyways, m ap chache yon bag an dyaman 24 kara, ou vann? Pa genyen madanm. Se konsa w adrese kliyantèl ou yo? Madanm pa dakò la mwen tande, epav. Fanm nan parèt nan yon ti boutik bò lari l ap vin mande si m pa gen bag an dyaman 24 kara. E ou k konn kote nou jwenn ansanm avè l, ou wè nou ka okipe w. Epa w koute chant ou tou e satanis de, m pa ka okipe w, genlè krak la fenk moute nan tèt ou. Rale kò w madanm, pa vin ranni sou mwen tande, m konnen w konn Stacy, m ap rele Stacy m pòte plent ba ou tande. Stacy, ton ami qui a le magasin ok, vin chache l avèk yon anbilans paske gon chèz plastik la se pare m pare m voye l sou li tande. Bye bye madam, bonne chance avec ta vie. Oh oh! Ou pa vin manke m dega la non, tonnè kraze m an miyèt mòso pa vin manke m dega la, m ta prefere pèdi djòb mwen pou ou. Jenny, m sitèlman vekse pitit, m pran nan sikilasyon, nan blokis, ok, gon polis k ap fè sikilasyon, l ap fè plis trafik ke si l pa t la. Èzili oh, achame lwa. Oh mon Dieu, moto! Ou frape retwovizè m! Kote w prale? Kiyès ki pral peye pou retwovizè sa a, e mesye? Kote w pral la? Oh my gosh! Kounye a m san retwovizè. Jenny, m gon fistrasyon 24 kara sou mwen la, ok, enfin, je sais que je suis en retard, m pa ka jwenn parking. Vrèman, se nan se restoran ke ou deside vini, ou konnen restoran pa gen parking. Mesye, sa se yon parking? M ap ka rantre? Pa fè m fè gagòt non mesye, nouvo machin mwen an. Ou si m ap ka rantre? Ok Jenny, m ap pull up la m jwenn yon parking. Ok. Jer, Jerry. Anyen non pitit, m ap kondwi sou wout Kenskòf lan, machin mwen kanpe bip. Li kanpe bip boop bap bibit bop bip pitit. Kounye a m pa konn sa machin nan genyen. Li pa ka start. W ap ka vin chache m Jerry? Mezanmi men lapli a kòmanse Jerry, fè vit tande. Ooh, kijan m fè bagay sa? Christian! Christian! Viens montrer à mamie! M bezwen poste foto sa sou Facebook. M klike foto a, men Facebook di m non m pa ka poste l. Jan m chèlbè nan foto a Christian. Manmi w byen sexy la. Vin ede m non, vin ede manmi. Kòman oh je ne sais pas utiliser la technologie. Ala ti gason frekan, telefòn ki nan men w la, se pa mwen menm ki achte l? Menm jan m achte l pou ou m ka reprann wi pitit. Olye ou rele sou mwen vin aprann mwen. You know what? You know what? M pa bezwen w, ok? Vouzan ti gason an. Vouzan. Poupou sa fè m du bien ban m siye. Non, pa di sa, Senyè, pa di sa. Kijan Jenny pa fè gen papye Jenny? Oh my God. Reponn telefòn ou non Jenny, pou m ta bezwen siye. Ok, ban m rele Stacy. Stacy, stay clear, stay steps, kijan w ye chérie? Regarde, je suis dans la toilette de Jenny, li pa gen papye ijyenik. Ou ka pote pou mwen? Al mande yon papye ijyenik e mande Jenny. Kòman tu as occupé ou pa pot papye ijyenik lan pou mwen, Stacy? Kòman mwen se yon move zanmi, m rele sou ou, m toujou ap joure w lan? Stacy pa konn sa, ok? Depi ou a Jenny, ou fè konplo, ou fè foli. Bon zanmi m ye wi, lè ou an mank kiyès ki la pou ou, se pa menmi an? Alo? Alo? You know what? Sèvyèt Jenny an tou fini. Ou wè la li ble, l ap tou mawon. It's like for reals, m pa janm wè bagay sa nan vi m, ok? Kòmsi ou ta di koton, ou ta di Bondye voye koton ban nou. Ou ta di yon pakèt Q-tips. On pakèt Q-tips. Kòmsi Bondye pa t ka voye lajan pito. M pa bezwen bagay blanch. Ban m lajan piti. Mezanmi gade, gade, gade. Ooh, m fè kò m tou piti. Mezanmi. Ah non, c'est la fin du monde, c'est la deuxième venue de Jésus. Bondye, si w ap desann, desann. Ap fè pòz, w ap voye bagay blanch. Desann pitit. Si w ap desann, desann. Ban m rele Jenny. S on boutèy ban mwen kou, m panse se telefòn mwen. Wè, bagay sa ap fè m pèdi tèt mwen. Ok. Jenny, Jenny, ou enstale devan fenèt la? Ou wè ki kalite deblozay ki gen deyò a? Pran refij wi Jenny, pa soti Jenny. Ou gen manje lakay ou? Ou pa gen anyen? Enben Jenny cheri w ap mouri grangou jodi a. Pa soti. Yo Jason, replay beat la, replay beat la, m pral lage yon nouvo vokal sou li. Kwè m monchè atis mwen, MC Baby ki la devan, kwè m non monchè. Replay beat la, ann ale. Ey, ey, blow MC ki la, ki la, kiyès ki la, blow MC ki la, kiyès ki pral blow men menm, MC vin sou mwen m ap, si w vin sou mwen m ap, si w vin sou mwen m ap. Sa w wè Jason? Ah! Rapè ki devan la, e Jason, tèlman moun ap rele m. Kiyès k ap rele m? Yo pa konnen m okipe. Alo? Pa gen Margaret la madam ou twonpe nimewo an. Pa gen Margaret la madam ou twonpe nimewo, ou rele 2 45 43 86. Nan, e pa 2 45 43 82, e 86 ou rele madam. Ou twonpe madam, bay vag, fèmen telefòn nan w ap pale plis nan zòrèy mwen an. Dans mes oreilles.